beni, se yon privilèj pou m avèk nou ankò nan videyo jodi a. M ap di tout moun, byenvini sou chèn pa w lan, ki se Tèt ou Kwizin. Jodi a, mwen pral pataje avèk nou kòman m reyalize yon bon mayi kole ak sòs pwason. Mwen konte sou chak grenn moun k ap gade videyo sa a pou bay yon like, kite avi pa w nan kòmantè, e sitou si w potko abòne, abòne avèk chanèl la. M panse w p ap regrèt sa. Toudesuit, nou prale nan kwizin nan pou n al kòmanse. Mwen itilize yon pwa wouj pou m ka prepare mayi kole a. Premye sa m fè, mwen netwaye l, mwen lave l, mwen vide l nan yon chodyè, mwen ajoute dlo pou m al mete l bouyi. N ap kite pwa a byen kuit tankou se sòs pwa nou ta pral fè. Li diferan de diri kole, paske diri kole fò ou pa dwe kite pwa a twò kuit pou l kraze, men pou mayi an fò pwa a byen kuit. Ok. Sa se pwason an ke mwen pral lave pou m ka al marine l e kite l repoze. Pou m lave l, mwen itilize sitwon, vinèg, epi sèl. Si w te gen zoranj si, ou te ka mete zoranj si tou. Pwason se yon bagay ki gen gwo sant anpil, donk fòk ou make sure ke anndan byen netwaye, tèt lan byen netwaye, epi ou byen asezone l avèk sitwon pou l pa gen gwo sant malgre lè l fin kuit. Wi, youn nan bagay ke mwen te di, lè pwa, pou ke nou kite l byen kuit, se yon fason ke, sa k fè m te di l diferan tou, se paske diri kole a, fò pwa kuit, men fòk li pa kraze. Ou konprann sa m vle di a? Tandiske, pou mayi kole a, fòk pwa byen kuit pou lè w ap manje mayi an, pou l fonn ansanm avèk mayi an. Se sa diferans lan. Mwen fin lave pwason an, kounye a mwen pral marine l. Pou epis pwason an, se yon epis ki espesyal. Fòk li gen bon lay, bon pwawo, bon pèsi a ten, epi yon bon ti piman. Ok? Epi, sa m fè lè m vin met epis lan, mwen ajoute dlo sitwon, ji sitwon, epi sèl. Fòk tranpèt pwason an gen bon asezonman. Ni nan sèl, ni nan sitwon an, ni nan gou. Se depi la pou pwason an tou gou, pou asezonman an ka byen antre ladan l lè w kite l repoze. Donk, si asezonman pwason an pa reyisi depi la, donk ou ka gen difikilte pou repare sòs la apre. Ou konprann? Donk, depi la, byen prepare pwason an pou l tou gou, epi w ap jwenn yon bon sòs pwason. Talè a, mwen te ajoute dlo sou pwa epi mwen te tcheke l apre, mwen wè li te byen kuit, mwen te etenn dife a. Kounye a, m ap prepare epis pou m ka al fè mayi kole a. Dabò, mwen pile jiwòf la byen fen, mwen ajoute lay avèk pwawo. La a, mwen gentan mete chodyè m cho lontan pou m al prepare mayi kole a. Mwen te ajoute yon ti lwil ki pa twòp, epi mwen fri sa m te pile yo. Mwen te ajoute yon ti epis blende ki te gen bon pèsi ak ten avèk pwavon ladan l, men li pa t gen ji sitwon. Se sa k fè mwen te itilize l. Epi mwen kite l fri, ki pa fri twòp twòp pou l brile. Answit, mwen ajoute pwa, mwen kite l fri, epi n ap swiv avè m. Mwen menm, mwen renmen kokoye anpil, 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 anpil. Donk, m pa t ap janm imajine m pral fè mayi pou m pa gen lèt kokoye. Men, si w pa manje kokoye, ou gen dwa pa mete l. Men li vrèman bon nan manje, sitou nan mayi kole. La, m ap kite li byen kuit, epi pou m ka ajoute dlo mayi a. Mwen ajoute yon bouke gani, mwen mete pwavon, mwen mete yon piman bouk, epi m ap kite l bouyi pou mwen ka lave mayi an, m mete l. Youn nan bagay ke mwen fè lè m ap prepare mayi, kèlkeswa mayi an, se swa mayi blan oubyen mayi kole. Mwen pa mete sèl avan, paske toutotan mayi an ap redwi, se konsa l ap gen sèl. Si l manke sèl, alafen ou gen dwa mete sèl, kantite sèl li manke a. Men dabò, pa plede mete sèl, paske nan redwi redwi li gen dwa sale. La sa m fè, mwen itilize aparèy sa ki se yon air fryer pou mwen griye pwason an. Se yon metòd mwen renmen anpil, lè konsa asezònman byen rantre ladan l. Bon, si toutfwa ou pa gen aparèy lan, ou ka jis fè l kòm dabitid, kòm nan abitid nou konn fè l la. Jis prepare sòs ou, oubyen mete pwason an, prepare sòs ou nan whatever fason ke ou konn fè l la. Ok? Men fason sa, li pi rapid pou asezònman byen antre ladan l, epi mwen renmen gou l bay lan, tankou se yon pwason ki boukannen, oubyen yon pwason ki griye. Mwen vrèman renmen l. La, nou prale pou sòs lan, m mete yon ti lwil, mwen mete yon ti zonyon ke m rache, epi m ap fri epis ki te rete nan pwason an, nan asezònman pwason an, m ap kite l byen fri pou sant kri a sòti ladan l. Epi, m ap ajoute tomat, pat tomat, m ap kite l byen kuit ankò avan m ajoute sòs la. Mwen ajoute yon ti lèt kokoye nan sòs pwason an paske mwen li vrèman ba l bon gou. Donk, si toutfwa ou pa manje kokoye jan m di w lan, ou gen dwa pase sou kokoye an, ou pa mete l. Ok? Men se youn nan fason ke m dekouvri ki trè bon. Donk, w a eseye l epi w a di m sa w panse. Ok? Men n ap toujou kite l kuit, epi mwen mete bouke gani mwen, mwen mete yon piman an bouk kloute, epi m ap kite sòs lan kuit, m ajoute pwason an ki gentan fin griye, epi m ap kite l redwi avèk sòs lan, mwen ajoute pwavon ke m rache, plizyè kalite pwavon oubyen plizyè koulè pwavon, sa w genyen ou mete l, w ap chèche gou ke l manke, keseswa sèl oubyen lòt ti gou ke l manke, ou ajoute tout bagay li pou l byen gou. Epi ou pa kite li twò dlo, kite l byen redwi. Mwen mete zonyon an an dènye, epi mwen tou etenn dife a, sa w tande a, tout bagay prè. E lòt taktik ankò, lè w ap kwit pwa e mayi, fòk ou byen bat li, fò gen fòs enèji. Pou byen bat li, pou l byen kuit. Ok, pou l byen kuit. Toutotan w ap bat, l ap kuit. Toutotan w ap bat, l ap kuit. Mwen te ajoute yon ti bè tou, epi ki pou leve gou mayi a. Mwen te mete l sanse an dènye. Mwen retire piman bouk la, sa w tande a, e pa ti gou. E pa ti gou. Manje la yon bon ti zaboka, yon bon ti ji. Bagay sa tèlman bon. Toujou rete branche avèk channel la, n ap toujou pote lòt resèt cheve, lòt resèt kwizin. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye!